Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a, nou pote yon lòt emisyon pou ou ki gen pou tit, Èske li nòmal pou yon fi ale koutize yon gason? Si w poko abòne avèk chanèl lan, n ap envite w abòne avè l, e si w gentan fè sa, n ap envite w pou gade tout videyo ke nou genyen sou chanèl lan. Rete branche, n ap tounen talè. Adlisa Show. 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 Adlisa Show, Adlisa Show, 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 Adlisa Show, Adlisa Show. Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show. Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show. Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show. Lisa, kisa w panse de sijè a? Èske li nòmal pou yon fi ale koutize yon gason, kòm se yon fi ou ye? Bon, kòm ou deja di l, lè m se yon fi, kisa ke m panse de sijè sa? M pa kouri di li nòmal, ni tou li pa nòmal, men m plis kwè se yon kesyon de koutim. Men, menm jan yon gason wè yon fi li renmen l, se konsa tou yon fi ka wè yon gason li renmen l. Paske gason an pa vrèman diferan de fi an. Menm jan gason an gen ka wè yon fi, santiman l manifeste pou li, donk fizik li, tou sa. Donk medam yo tou, yo ka wè yon gason nan yon la, sou wout yo. Donk san yo manifeste, santiman an manifeste pou gason an. Donk m pa wè ke, m p ap kouri di li, jan m te di l lan, m p ap kouri di ni li nòmal, ni li pa nòmal, men m plis wè se yon kesyon de koutim. Bon, kòm koutim nou an Ayiti, nou konnen kòmsi se gason an ki le pli souvan rive sou fi an, nou ka rete nan sa sa epi pou nou fè deba. An Ayiti, koutim nou, tout gason tou leve avè l konsa, ke se gason ki rive sou fi, fi pa rive sou gason. Sa vin rann ke tout fi vin gen yon timidite lakay yo, menm si yo renmen yon gason, men yo pè rive sou li, pou sosyete an pa pran sa mal, e menm pou gason pa pran sa mal. Sa konn rive tou, fi an renmen gason an, e li pè rive sou gason an. Se ke li pito kache santiman oubyen ke li bay gason an yon bo pou gason an wè ke li renmen l, rive sou li, men li pap gen kouraj vrèman pou l rive sou li. Pa kont, menm gason sa ou wè ki an Ayiti, ki rete avèk koutim nan, si ke li al nan lòt peyi, e li pap konsa, e menm jan, li pap pran sa pou anyen. Tankou nan yon lòt peyi, li jwenn yon fi vin koze avè l, li pap pran sa anyen paske, paske, sa o serye. Egzakteman. Men kontrèman avèk si l Ayiti, epi yon fanm di l sa, l ka pran fanm nan avèk li, ka gade fi a move zye. Fi a mal. Pou e jis pou m ke m di w, se chak peyi ki gen koutim yo. Men si yon moun renmen w, si yon fi rive sou yon gason, m pa wè mal ki gen nan sa, sa se selon mwen menm. Paske santiman manifeste pou tout moun. Ni lakay fi, ni lakay gason. Menm jan ke gason kapab di yon fi ke li renmen l, fi an tou kapab manifeste santiman pou yon gason pou l di ke li renmen l. M pa kwè ke pèsòn moun kapab jije santiman yon fi a epwouve pou yon gason, paske li nòmal. Jan w t ap di kòmsi pou koutim nan, m ka ajoute sa, menm kòmsi depi n ap leve, yo tou leve nou avèk mit nan tèt nou. Menm kòmsi ou gen yon pitit gason lakay ou, kòmsi m ap pale pou paran yo, w ap toujou wè kesyon y ap poze pitit la, èske li pa janm wè yon moun nan lari an ke li renmen? Sa vle di yo tou met nan tèt gason an ke se li k pou yon moun li renmen, pou l al koze ansanm avèk li epi an retou si moun nan renmen l tou moun nan a reponn li. Men kontrèman avèk fi an, w ap wè kesyon y ap poze l, yo p ap janm di l èske l pa wè yon moun li renmen, y ap toujou di l èske l pa janm rankontre yon moun ki renmen l. Donk la, sa vle di, se depi a la baz, mit lan tou nan tèt yo. Alò, bon, m p ap di mit, sa se koutim. Sa se koutim nou an swa. Bon, Ad, si, bon, kòm ou se gason, si pa egzanp, yon fi ta vin di w ke li renmen w, bon, m p ap di ou menm, m p ap di ou menm paske li ka yon sijè difisil, paske yo konnen ou gentan gen sa deja, donk l ap difisil pou yon fi vin di w ke li renmen w. Men ann pale pou gason yo an jeneral. Si yon fi ta al di yon gason ke li renmen l, kòmsi selon ou menm, byen ke m konnen anpil nan mesye yo ap pran sa kòmsi y ap gade fi an avèk yon move zye, men kijan ou panse yo ta dwe reyaji? Selon mwen menm, lè yon fi vin devan yon gason li avwe l santiman l, fòk ke w pran sa a kè. Fòk ke ou pran sa ke moun nan di w ke li resanti an pou ou pa minimize sa ke l di an. Paske fi an se dwa l tou pou l renmen w. Men pa kont, gen gason ki toujou jwe sou feblès fanm nan nan fason sa. Antouka, jan yo t konn di nan lari a, kòm manzè di m li renmen m, m ap tou pwofite de li aprè sa m retire kò m. Menm si l pa renmen m. Menm si l pa renmen m, se afè ke anpil fi toujou pè ale. Paske menm si ke fi a konnen ke l renmen moun nan, akoz se li menm ki al avwe gason an sa, gason ka toujou montre ke li aksepte. Kounya, fi an vin pran sou dout de santiman gason an, li pa konnen si gason an renmen l an retou, oubyen si gason an se jwe l kòmsi l ap jwe sou feblès li. Paske gason ka vin di, a, m gen yon fanm ki vin di m sa, lè l ap pale avèk zanmi l la, m gen yon fanm ki vin di l renmen m la wi, a ou konnen, nou pa ka refize. Se sa gason ap toujou di. Men pa kont, lè ke yon fi vin di w ke li renmen w, ou dwe, menm jan ou menm m te ka parèt devan w di w ke m di w ke m renmen w, fi a tande pawòl ou, e fi a kapte, asèpte w e li kapte w nan vi l, ou menm tou, m p ap di ke ou al kouri di fi a wi ou dakò avè l, paske menm jan ke gason ap koze avèk fi an, fi an swa fè l pase mizè, fi a pran anpil tan. De mèm osi, yon gason ka pran kont tan l tou anvan l reponn yon fi. Men fi yo tou toujou pè, si alavwe yon gason santiman yo, èske gason yo p ap di yo non? Paske, paske lè fanm vin di, egzakteman, paske Paske menm jan gason yo ka pran refi an, medam yo tou fòk yo aksepte yo ka pran refi. Egzakteman. Gason nan li menm, li vin santi ke l jennen si l pa renmen yon fi, pou l di fi a non. Non, gen gason ki plis diplomat, y ap jere sa. Gen gason m konnen yo pa pral jwe sou Gen gason menm si ke li pa renmen w, l ap jwe sou sa, epi sa l anvi fè a l fè l. Paske se ou menm ki vin avwe l. M tou, m te ka di konsa ke li difisil pou yon fi rive sou yon gason, pou gason an refize l. Pou gason an refize l. Swa gason an tou jwe sou feblès sa, e tou pwofite de fi an, oubyen ke yo fè yon bagay serye. Men sa pa vle di ke pa gen anpil relasyon konsa ki reyisi. Paske nou konn gade sou paj lan nan Week-end Conseil ke nou konn lage yo, gen anpil moun ki konn di ke yo te jwenn yon gason nan vi yo, se yo ki te rive sou gason an, jiskaprezan yo marye, yo gen pitit. Men anpil ka, gen anpil nan yo ki reyalize. Men majorite ka yo nou toujou jwenn gen anpil fi, e swa ke ki avwe gason ke li renmen l, gason an jwe sou santiman l, aprè l fè l kriye, oubyen ke gason montre l vrèman tout li menm ke l renmen l vrèman poutan pi devan l ap bay fi a yon move kou e li konn rive menm pi rèd, gason menm di fi a konsa, ou pa sonje se ou k te koze avè m, se ou k te sesi, se ou k te sela. Mwen menm nan sans sa m ap di ke si ke yon fi rive sou ou, si ke w ka renmen fi a, ou renmen avè l, ou fè vi w, fè tankou se ou menm ki ta koze avèk fi an. W ap bay fi a tout lanmou ke w gen pou li, tout afeksyon ke w gen pou li, ou kapab bay li. Men si ke w pa renmen fi an, pa kouri di ke non m pa renmen w oubyen m pral pwofite de manzè aprè sa m bay l vag. Pale kòm pou jan Lisa sot di an, trè diplomat ansanm avè l, chèche pawòl, vire pawòl lan, ou ka toujou di ok nou ke nou pa ka renmen, ann rete zanmi de preferans, olye ke pou di fi an non w p ap renmen avè l. Paske santiman w tou, ou kapab respekte santiman w. Non, ban m di w, ban m di w, ah, ban m di w. La, m p ap twò fin apiye sa w di an. Paske, depi yon fi pa renmen yon gason, li di l non. Donk, kit sa fè gason an mal, kit sa pa fè l mal, li ret avè l. Donk, kounye a la, se vre, m ka konprann medam yo ka pi, kòman m te ka di sa? Pi sansib. Donk, gason an ka kòmsi kouri di l non, sa vle di li vin santi se yon ensilt. Vwala. Men tou, fòk medam yo pa mete l nan tèt yo konsa. Paske sa k fè, bon, gen gason kòmsi m konnen, depi fi an te gentan avwe yo sa, jan l ye, jan l ye, y ap jere sa yo vin jere a. Men tou, gen anpil gason, se pa sa ke yo ta fè. Men afòs yo pè kòmsi pou medam yo pa di ke yo mawozo. Exactement, paske pandan w di sa tou gen anpil fanm k ap di a m rive sou misye, misye ap fè stil. A misye yon mawozo li ye. Men. Alòske yo pa rann kont ke se yon byen moun nan fè pou yo. Vwala, se yon byen. Si moun nan konnen ke li pa renmen w, olye l ap itilize w pou byen, li tou retire tèt li. Men medam yo, yo mal pou adapte yo avèk sikonstans lan. Yn fwa, medam yo pa mete nan tèt yo ke menm jan yo ka di yon gason non an, se konsa tou gason an ka di yo non. Afòs sa, kisa? Mesye yo jis ba yo sa ke yo bezwen, byen ke li pa ta dwe sa. Li pa ta dwe konsa. Lanmou an ta sipoze resipwòk ant yo tou lè de. Exactement. Adlisa Show. Adlisa Show. Adlisa Show. Lisa, lè w t ap koze avè m, si m te di w non, kòman w t ap reyaji? Oh non, non, yo pa te koze. Non, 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 Ad, m p ap fè sa lè w te koze avè m, m p ap fè sa. Ok, pa pwoblèm. Si yon fi ale koutize yon gason, gason an di l non, se dwa gason an. Men, kòman fi a sipoze reyaji? Èske fi a sipoze ènmi gason oubyen kòman fi a dwe reyaji? Bon, se de sa ke m t ap pale talè an. Nòmalman, fi an pa ta sipoze kòmsi, bon, m p ap di fi an pa ta sipoze deranje, paske menm bò kote gason yo tou, m raple m ou t ap koze avè m, m te di w non, ou te kanmenm ou te deranje. M te deranje. Aprè ou vin pèsiste, oke, bon, sa mache antre nou. Se menm jan an tou, si yon fi ap koze avèk yon gason, donk gason an di non, li ka deranje pou yon moman, men li pa ka fè tout vi l deranje, ou konprann? Men, menm bò kote gason an tou, li pa ta sipoze kòmsi pran sa mal, swa entèl te renmen m, wi se mwen ki pa t renmen l, se menm jan tou fi an ka toujou di gason an te renmen l, se li ki pa t renmen l. Donk sa yo kòmsi, sa yo se yon seri de trik, pou mwen menm, se nou menm ki vin ba yo tout enpòtans sa a ke yo gen an. Paske nòmalman, fi an gen san k ap koule nan venn li tou, de menm pou gason an li gen san k ap koule nan venn li. Donk san l ka mache pou yon moun, de menm pou fi an tou, san l ka mache pou nenpòt ki moun. An jeneral, sa ke w vle di an, menm jan gason gen dwa pou l koze avèk fi a, fi a gen dwa l tou pou l koze avèk gason. Pa okenn pwoblèm nan sa. Se mesye yo m panse kòmsi afòs jan yo panse, oubyen mesye nou yo pako, bon m pap di pako eklere non. Se pa sa, jan yo renmen di sou ou m pa ja, mesye poko vrèman abil. Yo poko gen nivo, yo poko gen nivo. Sa twò wo. Vwala, paske yon fi. Paske moun pa ja toujou di sa. Yon fi apwoche sou yon gason, li di l renmen l, malgre nan tan sa ke n ap viv lan, kòmsi mesye yo toujou prè. Toujou wè yo pral mal. Mwen menm antanke fi, m pa tap konseye, m pa tap konseye yon fi rive sou yon gason pou l di li gason an vle renmen l. An Ayiti, w ap di? Wi, bon, m ap pale pou koutim pa nou. M tap plis konseye, mwen menm m ta renmen yon gason, m tap plis kòmsi fè dè jès pou m fè l santi ke, oubyen jan moun yo konn di an, ba l bò pou m rantre l sou mwen. Li menm an retou, li ka santi ke se renmen ke m renmen l, epi si l, bon, e menm si sa tou, pafwa ou konn wè kòmsi plis ke yo santi ke fi an ba yo bò, yo jwe sou ou. Bon, m pap di enpoze non, men yo pito jwe kòmsi plis ke fi an ba yo bò pou yo rantre sou li, yo pito jwe sou feblès fi an, yo fè sa yo ta fè, plis ke yo santi fi an renmen yo, se di fi an pa ka di yo ke l renmen l, donk yo menm yo, non, yo menm yo pase. Y al di ke yo renmen fi an, piske yo gentan santi ke fi an renmen fi an p ap janm refize yo, epi kounye a yo kòmsi yo met lanmou devan, yo benefisye de sa yo te bezwen benefisye a, pa pou otan ke yo pa t renmen l vre. Donk tout sa yo se yon seri de abi ke mesye yo ap fè. Men m vle mete nan tèt medam mwen yo tou, keseswa yo rive sou nenpòt gason an, yo renmen gason yo ka toujou di sa. Men si gason an refize yo, yo pa ta sipoze deranje ni pran sa mal paske menm jan nou menm bò kote pa nou, nou ka refize yon gason, se menm jan tou bò kote pa mesye yo, yo ka refize yon gason. E m p ap kòmsi vle oubyen ankouraje yon mesye oubyen yon jenòm, yon fi rive sou ou, li di w li renmen w, ou konnen ke ou pa renmen l, oubyen ou gentan fè vi w deja, ou gentan angaje deja, ou pa oblije jwe sou feblès li, kòmsi pou mete lanmou an devan epi pou pran sa ou te bezwen epi pou vire do w ale. Moun nan renmen w, ok, ou ka p ap di l non an kòmsi tou sèk pou l pa deranje l, paske bò kote mesye yo tou, yo toujou gen tandans a pwoteje medam yo nan sans sa, men ou ka jwe yon fason, ou vire l, ou tounen l, epi moun nan vin santi ke relasyon an p ap ka mache, epi li fini pa aksepte. Dans ce cas, n ap di mesye yo, fòk ke yo pran sa a kè, lè ke yon fi avwe yo santiman yo. Lè ke fi an rive sou yo, oubyen lè ke fi an ba yo bò vrèman, fòk ke yo pa jwe sou feblès fi an, men fòk ke yo ouvri bra pou yo tande fi an tou. Sa ka toujou rive, nou de a pa ka mache ansanm, men sa pa vle di ke pou al pale fi a mal nan baz, oubyen pou al di l ke, menm si w fin renmen avèk fi an, pou al di zanmi w ke se manzè ki rive sou mwen, m pa t renmen manzè, oubyen lè nou nan yon Oubyen lè sa pase mal, vwala. Vwala, lè nou nan yon dispit, pou di, a, ou pa sonje se ou ki te vin koze avè m, sa yo mesye fòk ke nou jere sa. Menm jan ke fi an, ou wè fi an, ou koze avèk fi an, ou renmen fi an, se dwa fi an tou, li wè w, li kapab koze avè w, si l bon, li bon, si l pa bon, li pa bon. Fò m ajoute yon ti bagay tou. Pafwa gen nan mesye yo, yo panse piske fi an rive sou yo, kòmsi se chak gason fi a rive sou yo. Li rive sou yo. Egzakteman. Alòske li pa, pafwa li pa sa. Ou gen dwa wè moun nan wè w. Misye di yon tèks konsa, fanm ou wè ki rive sou ou an, ou ka wè gen yon lòt gason ki fè prèske lòt de twa zan li pa janm reponn li. E nou toujou pale sa sou paj lan, se pa paske yon fi rive sou ou pou di fi a fasil pou fè sa. Pou sa, vwala. Paske santiman moun nan kapab manifeste pou ou menm epi pou yon lòt moun. Li pa manifeste. Egzakteman, pou lòt moun li pa manifeste. Pa paske ke moun nan avwe w santiman l, apre sa pou al pou tou mete nan lide w ke se tout gason li wè li avwe santiman l. Mesye fòk ke nou jere sa. Paske. Men fò mesye leve nivo a. Fò w leve nivo a. Paske an Ayiti fòk ke nou fini avèk bagay fanm pa ka rive sou gason sa. Fè medam lan mouri avèk santiman yo podyab. Pa gen moun ki konn ekri nou sou paj lan oh èske nou ka lage tèks lan pou yo, yo renmen moun nan men yo pè avwe l sa jan pou yo di sa. Paske sa vrèman fè nou mal lè ke n ap wè jan de sitiyasyon sa pou wè ke yon moun ki renmen w e li pè avwe w sa paske li pè demen pou sosyete an pa jije l, paske sosyete a fè anpil kò kòmsi li aji sou moun yo se sa. Li enfliyanse yo. Vwala, paske si m fè sa demen si Dye ve sosyete a pral jije m se mwen ki te koz avèk entèl, fòk ke nou pa viv pou sosyete a tou. Paske chak moun dwe met sa nan ide yo, nou viv pou tèt nou, nou fè tèt nou plezi. Liza renmen m, Liza rive sou mwen, li avwe m sa, epi nou viv. Sa pa ka mache ankò, sa fini san ke m pa nan di Liza, se ou menm ki te vin koze avè m, se ou menm ki te fè sesi, se ou ki te fè sela. Nou panse ke konsa, relasyon ap reyisi e relasyon fi an tou ap reyisi e nou de ap gen yon bèl lanmou san fen. Men medam yo tou, lè n rive sou yon gason, n ap koze avèk yon gason, donk fò n bay gason an di tan tou pou l reflechi avan l reponn. Paske menm jan tou nou menm, nou bezwen, lè yon gason rive sou nou, nou bezwen ti tan pou n evalye, pou n gade, pa tout ane, pou n gade, donk pou n sur de santiman. Se menm jan tou, si kòmsi ou fè mesye an santi ke ou renmen l, oubyen m ka di w ap koze ansanm avèk li, donk si, alò si l panse yon bagay serye li ka pi vit reponn, men si moun nan kòmsi gade w, li evalye w, li wè ke li nou ka fè lawout, fòk ou ba l tan tou pou l gade èske sa k ap pase, èske se pa yon moman foli ki lakay ou, donk fòk nou bay mesye yo tan tou pou yo evalye santiman an. Egzakteman, paske gen gason tou ki gen pwofil, menm jan ke fi an gen pwofil. Moun li renmen an. Gason l ap chèche an, gen gason tou ki gen pwofil. Kon gen gason tou ki konn nan yon relasyon deja, li di ke mwen nan yon relasyon sa e paske m poko jwenn moun ke m renmen an. Ann pran egzanp, si ou menm ou rive sou yon jan de gason konsa, m pa vle ke pou w presipite, tankou paske moun nan ap swiv ou, pou di ke moun sa pa renmen m, gason sa ap fè stil sou mwen, m ap ret nan mwen menm. Menm jan ke w sot di ke fi an pran du tan anvan ke li reponn gason an, gason an tou kapab pran du tan. Poukisa? Paske gason an ap chèche anpil bagay bò lakay ou, èske fi sa se pa pou yon enterè ke l renmen l? Èske fi sa se pa jis yon moman foli oubyen yon moman plezi ke l vle pase avè l? Èske tou se pa avèk yon moun ke l te gen nan vi l, li kite, li anvi vin bay cho ansanm avè l, fò ke l jwenn yon epòl pou l apiye, se mwen menm. Men gen gason ou pap jwenn ki mete tout bagay sa yo devan. Non, se gason ki pa vin sou serye. Egzakteman, gason pa vin pou sou serye. Pa t gen moun nan vi l, e l te bezwen yon moun nan vi l, e l santi ke w renmen l, ou konprann? Donk nòmalman l ap toujou La m gade anpil kritè, egzakteman, la l ap gade anpil kritè pou l gade èske fi sa vrèman m kapab fè lawout ansanm avè l. Sa fè ke m ap di medam, menm jan lè yon moun ap koutize w, ou pran du tan, ou pran menm ane menm. Pa misye m te pran pil ane avèk fi sa. Men m pa di gason ap pran du tan paske gason an pa menm jan avèk fi an. Men fòk ke yo pran du tan. E m vle mete nan tèt mesye yo paske se avèk sa ke nou ap goumen. Paske medam yo soufri anpil sou paj Adlissa sou Facebook. Medam yo soufri paske lè yo renmen yon moun yo pa ka rive sou moun nan pou yo avwe santiman. Nou vle ke nou mesye mete nan tèt nou lè yon fi rive sou nou, fòk ke nou pa gen anyen de mal ladan l, fòk ke nou asèpte menm jan ke ou gen santiman, ou gen san k ap koule nan venn ou, fi a tou gen san k ap koule nan venn li tou, e fòk ke nou chita, nou tande moun nan, ou renmen moun nan, ou kapab fè vi w avè l, ou pa renmen moun nan, pa gaspiye l, pa pwofite de li menm pou w jis di ok, ok m ap pran yon bagay sou li kòm li vin koutize m, m ap pran yon bagay sou li pou m ale kòm ou renmen l wi cheri n ap fè lawout, ou pa renmen l non nou p ap kapab epi se fini. An menm mo mesye fè yon ti leve nivo an pou nou. Leve nivo an. Pou moun ki t ap gade nou pou la premyè fwa, se te Adliza e emisyon sa se Adliza Show. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl YouTube lan, fè sa e envite zanmi w, fanmi w, tout antouraj ou abòne ansanm avèk chanèl la. Si ou ta renmen patisipe nan show sa ansanm avèk nou, ou ka kontakte nou sou paj Facebook nou an Adlissa. E pa bliye ke emisyon an li sponsorize pa LFC Production, si ou ta renmen jwenn sèvis nan men yo wap jwenn nimewo yo nan fen videyo a. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt pi bèl emisyon. Adlissa Show. Adlissa Show.